Spoon. Nou konnen deja nou konnen se Vasti. Jodi a guys, mwen pote yon prank pou nou. Nou konnen mwen gen lontan mwen pa fè prank sou chanèl lan. So jodi a mwen deside pote yon prank pou nou sou chanèl lan. Men prank sa m pote pou nou an guys, se yon prank m pral prank mari m. M te vle prepare yon prank pou li, but jodi a mwen deside pou m prank yo tou lè de, ni mari m ni bòfrè m an menm tan. Se sa k fè m sot deyò a paske yo lakay lan, m vin fè intro a deyò a pou m ka esplike nou prank lan. So mwen, nou konnen mwen ansent bagay sa yo. Epi mwen pral benyen, m poko benyen. Mwen pral benyen epi m ap fè kòmsi m tonbe. M ap fè kòmsi m tonbe avan m al benyen. M ap fè se benyen, kòmsi se benyen m ta pral benyen. Epi mwen tonbe, m ap bay dlo, bagay sa yo. Nou konnen m ansent. Kounye a yo pral panse ke se gwo bagay, epi yo ka panse pitit lan tonbe. So, guys, sorry pou sa m ap di an, m pa vle di kontinye di l non. But yeah, guys. Oubyen si nou ta wè figi mwen manke bèl la, bagay sa yo, m poko benyen. So yeah, guys, se konsa prank lan pral ye. M pa konn kijan prank lan ap pase, si y ap pran. Men se konsa mwen deside pou mwen fè prank lan, guys. So, yeah. Yup, yup, yup. Yup, yup, yup. Etli! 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 Vin pale w! Ay! Andy fè m tonbe! Andy fè m tonbe! Li fè w tonbe? Ya! Li lage yon pakèt dlo atè a, m pa wè m tonbe. Ay. Se pa vre. Se pa vre. Ki kote m ap ri a? Ba cheri. Etli! Ba pa pase. Etli e tout bon wi. Epi Andy chita la, li pa sispèk, li pa. Ou pa wè valè dlo Andy lage atè a? Gen pwoblèm. Andy fè m tonbe, ou pa menm okipe m menm. Prank w ap fè. Hein? Prank w ap fè. Prank. Ok guys, kòm nou ka wè prank lan mal pase. M te manke serye nan prank lan, e sa k fè l mal pase, paske m pa fin renmen prank, tankou m pa fin renmen tankou pou m fè gwòsè manti sa, se sa k fè mwen pa vrèman bat pou m serye pou prank lan te pi byen pase, oubyen pou prank lan te pase pou mari m te kwè, paske m pa renmen fè manti sou. Nou konprann sa m di nou an, m pa renmen jan de manti sa, bagay sa yo, malgre se yon prank, but m pa fin vrèman renmen li, sa k fè m manke fokis pou mari m te pran nan prank lan, but m ap prepare yon lòt prank pou li, sa mwen kwè l ap pran, paske se pa vrèman yon bagay ki t ap, k ap yon gwo pwoblèm, epi m ap prepare yon prank tou pou bòfrè m nan l ap dòmi, e sa k fè l pa vini, epi m te manke serye, nou ka wè sa, e pa konsa m konn fè prank mwen, m te manke serye, se sa k fè mari m pa pran, epi bòfrè m nan pa vrèman vini. Ok guys, so. Rete branche, abòne si w poko fè sa, epi m ap pote yon lòt bèl prank pou nou. Ti pitit mwen menm la, l ap fè dezòd. Andy, say hi.